Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Jamesy. Pa bliye moute sou YouTube kounya al follow paj Louvens Production an, yon gwoup jèn ki mete tèt ansanm pou kenbe sinema ayisyen an pi wo. Peace! Love tradisyonèl, li pa lòt. Al tann pwojè a ki se. Men rezilta dil la. Pow! Asete. Ram pam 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 pam. Ike fwe. E baw! W ap bwè granmoun ou isit. E mizik sa sèlman k chante, pa gen afè Kadilak. Wè depi nèg lèd la bwè kleren, de ti kou kleren fè l sou. ¿Qué pasó, moreno? Dime. Yo pa pale kreyòl. Dime qué tú estás hablando ahora, dígame, papá, ¿qué pasó? M pran. Tú no sabes hablar español, no habla conmigo. Ya bon bann dyab. Ya, aquí se llama Dyab, dyab, República Habla claro, habla claro. Oh, ti mesye. Chèz. W ap bezwen chèz. Ay, la. Ah, misye leve, sa k pase misye la? Non, li pa gen anyen, ou mèt pale. Yo, sa nou konnen k gen la, mesye? Se dòmi m t ap dòmi lakay la wi menn. Kounye a Kadilak rele m, li di m al fè de twa photoshoot. Kadilak? Paske kont YouTube li pa gen photoshoot menn. Li pa gen stati YouTube menn. E m prese la menn. Epi m ap tou pase fè kèk bagay pou Bedjine, Bedjine. M ap tou pase fè kèk. Bedjine tou? E bèl! Ti dam ki pa janm met kilòt sou li a. Oh! Bon san kilòt li pral fè m fè wi. San kilòt. Kounye a nou konnen depi m gon bagay m pa ka pa pase di nou sa nan baz la kounye a la. Pase. Nou pa jwenn, nou pa jwenn kèk moto pase la pou nou. Talè, ban m di w bagay. Sa k fè fanm ou pa vle w di w lèd? E paske w koute yo twò chè, w lèd anpil wi menn. Ala bèl, ala bèl, ala bèl, ala bèl, ala bèl. Valdo, gade misye byen pou wè. Misye lèd anpil wi. Valdo mèt gade l, Valdo. Ala bèl, ala bèl, ala bèl. Ala bèl, ala bèl. Mikwòb li ye wi. Yo al fè foto pou yo. Photoshoot m di w wi menn. Photoshoot. Mwen m mache ak tout kamera m. Foto men. Satan ki la byen fò. M pa kwè moun sa yo ap gad dyab non. Sa pa jwèt. Non sa pa jwèt. Sa sa vle di menn? Èske w konprann sa te vle di? Wè. Men moun pou pi piti bagay ke sa mesye. Kadilak al Bedjine ki rele w al fè foto pou yo. Gad mari m. Depi moun nan lèd ou di li lèd li estomake. M pa pral fè foto ankò. Wè m pa pral fè foto a. E tounen Ou pa pral fè li lèd ou lèd ou pa bezwen estomake l Bondye. Si fanm ou pa di w lèd. E paske w koute yo twò chè. Ou konnen nou lèd? Pa jwe. M pa bwè kleren avè nou tande. W ap di nou lèd epi w e sa menm. Ah la moun fou, ou menm se fou fou wi rad chire.